Nou pati. Chèf Mozo, enkyetid pa m jodi an, m ta renmen ke ou pataje avèk ni nou menm, ni tout moun ki fè pati de gwoup Kiwo, oubyen kèlkeswa kote a moun ta renmen fòme yon gwoup Kiwo, pou n ta konnen egzakteman ki dat nou fete Kris Wa. Tankou nou gen endepandans Dayiti, nou gen yon dat pou li, nou gen fèt Nwèl, nou gen yon dat pou li, tout bagay genyen dat yo. Men m ta renmen ou pataje avèk nou e avèk tout moun ki fè pati de Kiwo konnen jodi a ki dat ki fèt Kris Wa pou nou. Kòm se fèt sa a nou fete nan Kiwo, m ta renmen konnen egzakteman ki dat nou fete l. Bon, pratikman, fèt Kiwo fete le dernier dimanche du mois de novembre. Sa se fèt inisyal Kiwo a. Sa vle di se orijinal la, se le dernier dimanche du mois de novembre, c'est le fête du Christ Roi. Le fête du Christ Roi, la fête du Christ Roi, se la fête de tous les Kiwo nan mond la. Depi w ap fete Kiwo, depi w Kiwo, ou gen pou fete fèt Kiwo dènye dimanch du mwa de novanm. Sa pa gen a sòti de la. Wi, Mèt Mozo, m gen yon kesyon mwen menm tou m ta renmen poze w, m ta renmen konnen, e etan lidèchip, chèf di gwoup, kòman w te konn fè pou w te kapab jere e fèt kriswa a? Kijan w te konn fè paske te konn gen yon boule bwa ladan l, epi se la tout kiwo te konn vin patisipe, epi pou te prepare pwogram sa a, kijan w te konn fè? Monchè, se te yon bagay ki te trè difisil lè w ap prepare fèt kriswa. Fèt kriswa prepare avèk, li gen boule bwa ladan l, li konn gen teyat ladan l, li gen preparasyon jèn yo, Pa egzanp, ou gen parad pou fè nan lari, ou mete senbal, tanbou, tout bagay nan lari, tout moun nan lari ap make le pa, donk se pa yon ti mens afè li ye. E petèt dan lavèy ou gen boule bwa, ou genyen teyat ou konn fè pou yo, ou genyen mès pou prepare nan demen, Sètadi, si demen se fèt kriswa, ou fèt pou òganize w pou prepare gwoup la pou al chante, pou prepare mès la. Donk, lè pou prepare mès la, se vrèman yon bèl preparasyon li ye, paske se tout moun ki voye zye k ap gade tout gwoup kiwo a. Paske gwoup kiwo a li menm, anfèt, se yon egzanp li ye, Se li menm ki limyè legliz la. Paske mouvman jèn legliz la, ou konnen se li menm ki sou li tout moun ap gade, se sou li tout moun met espwa yo, e tout enskripsyon ou gen pou fè, se sitou aprè fèt Kriswa. Paske tout moun ta renmen vin make le pa, tout moun ta renmen vin jwe senbal, tout moun ta renmen jwe teyat, tout moun ta renmen patisipe nan fèt, donk tout moun anvi vin kiwo lè sa a akoz de bèl preparasyon ou fè. Si w fè yon movèz preparasyon, monchè, ou p ap gen yon bon rezilta. Natirèlman, tout moun anvi vin kiwo, se toujou apre fèt Kriswa. Enskripsyon toujou alavòg apre fèt Kriswa. Paske fèt Kriswa se yon bèl preparasyon, e li preparasyon ni pou legliz la, ni pou kiwo yo, ni pou chèf yo, e ni pou peyi a tou, paske natirèlman, se yon bèl fèt, se la fête du Christ Roi. Le Christ Roi se chèf nou.